Avèk Izolan, men an depi de tou, Izolan son nèg ki gen yon bon kè ey. Gen anpil depite, anpil senatè m ap gade. Pou sa m wè Izolan reyisi, kit li te avèk bon lajan, kit se te avèk vye lajan, nenpòt lajan l te ye a, misye son ewo menn. Misye son ewo. M pa vle moun rayi reyisit yon ti nèg nwa pou nou melanje l. M pa vle nou melanje, n ap melanje reyisit yon ti nèg nwa avèk bagay pèsonèl nou. M ka toujou konn gen pwoblèm mwen avèk Izolan selon ideyoloji m oubyen selon jan misye konprann kèk bagay politikman, selon jan m konprann kèk bagay politikman. E anpil fwa, e paske nou tout anpil nan nou, nou rale bouda nou dèyè. Ki fè nou ka toujou gen nenpòt moun ki parèt ki reprezante nou, nenpòt moun ka parèt li siyen pou nou, paske nou toujou rale bouda nou dèyè. Nou pa janm vle entegre nan afè peyi nou.